tèt mwen. Fò m fè misye wè. MB, m ap tande w wi. De kisa, frè? Ou mande m de kisa ankò? E kon talè, talè, talè. E konsa w te di konsa w pa janm tande la, pa vre? Ban m di w, ban m pale avè w. De kisa n ap pale? Talè cheri, sa ou poko talè m ap talè, talè w ap M bezwen konprann, paske m bezwen konprann de kisa n ap pale. Relax, relax kò w la. Relax. Ban m di w frè. Sa vle di MB mwen ou fè sa, ou gen kè w fè m sa vre? M pa fè w anyen non. Ou wè sa k fèt lan? Fon ti kanpe dèyè paske jan m wè l kanpe la, m wè l kanpe sou goumen. Non, ou pa bezwen pè cheri. Ban m di w byen. Jodi a se pi bèl jou pou mwen e m vrèman santi m alèz jodi a paske ou pral jwenn vrè rezilta ou t ap chèche a. Wi, rezilta a vin jwenn nou la anbrase pa vre, n ap fè lanmou. Pa vre? Egzakteman. Pandansetan, Miana, e konsa bagay yo fèt? Miana pa gon mo l ap di w frè. Jodi a se mwen k ap pale ansanm avè w pou m ba w tout rezilta w t ap chèche a. Wè avan tou, m ap di w sa trè byen. Ou sonje lè w te vini lakay lan pou w te fè sa ke w te fè a. Jiska mentnan Miana pa konn anyen. Se mwen k ap pale avè w. Mwen m bezwen konprann paske m poko konprann anyen jiska mentnan. Sa yon leson ban m la, ou ban m yon leson. Sa se yon leson e m pral ba w pi gwo leson an. M ap di w trè byen frè. Jodi a m ap fè w konn sa. Gen erè ou pa janm dwe fè ditou lè w an koup avèk yon moun. Ou wè tès se ou k ka fè l avèk madanm ou. Ou te chwazi ban m nimewo l pou m te ka teste l pou ou. Ou wè jodi a l ap konn tout bagay. Ou menm, ou te chwazi. Men eskize m, eskize m. Kòman w fè rekonèt li? Èske w rekonèt li? M ap gentan rakonte w cheri. Ou mèt poze w bebe. M ap gentan rakonte w tout bagay. Ou mèt poze w. Jodi a se pou li m ap pale avè l. Ou menm m ap gentan di w tout bagay cheri. Pa di m konsa se yon plan nou fè pou nou toulède renmen avè m. Non jamè. Poze w bebe. Enben ou mèt fin diskite, ann ale non Miana. Oh! Kote m prale avè w? Sa frekan anpil menn. Sa se madanm pa m. M prale avè w. Sa vle di sa m wè a se reyalite pa vre? Egzakteman wi, reyalite. Mwen bay, wè la si m ta kite w ale avè l e kòmsi e moun k ap jwe fim frè. Sa se bagay reyalite n ap pale avè w la frè. Nou pa nan fim la. Ou pa wont w ap di m ann ale, ou pa wont? Si w ta bezwen fè yon jwèt, wè si w ta bezwen fè yon jwèt, ale, al chache yon kameramann l ap fè fim pou ou. Wè m ap di w sa trè byen frè. Franco! Vin pale w pitit, bonjou. Pou dat ou banm nimewo w map rele w m pa janm ka jwenn ou. Ou gen lontan ke w te bon travay fè. Men ki travay, m poko ka konprann, nou fè m yon ti kal, m pa konprann de kisa nap pale a. Mete w alèz cheri doudou, dakò? Mete w alèz cheri. Sa map regle an, li nòmal. Imajine yon moun konnen m kite ansanm avè l men kounye a nap vin pale m de plan, de plan. Sa vle di son plan nou pran pou nou de a ansanm avè m. E pou misye w kite m nan pa vre? Gen de bagay ou pat janm konnen bebe. Mwen jodi an wap tou konnen. Ou pa gen kou non. Ah men se ou ki gen kou. Di miyò pase w. Di miyò pase w. Ou pa wè jan l mete m fre. Ou pa wè jan l soti avè m. Ou pa wè jan m vin jwenn ou la. Ou konn fè bagay sa yo? Mwen bliye si se mwen ou te konn ap rele chouchou pa vre? Enben wi, yon jou pou sa. Sa yo pa ladann. Men ou pa chouchou ankò. Banm di w byen. Wè li MB, ou se, ou te zanmi m, pa vre? Wè kounye a la se ou k pi gwo èlmi m. Vrèman. Menm jan an ke pwovèb la di a, e zanmi w ki tounen pi gwo èlmi w. E trayizon an ki bò l ye? Trayizon an se nan san w li ye. Trayizon an sot lakay ou. Tankou n ap pale konsa esplike m sa k ap pase a. Banm di w byen, anvan m esplike w, ou t ap chèche yon rezilta, m ap ba w rezilta a nòmalman. Aprè, m a konnen sa, m ap di w sa m ap fè. M ap ba w tout rezilta w t ap chèche a. E jodi a se pi gwo jou, e anvan ke m ba w rezilta, m ap di w, m ap remèsye w anpil. Mèsi anpil lòske se mwen ke w te chwazi ki pou te fè, ki te pou te fè travay lan pou w. Mwen fè l byen. Kounye a mwen fè w bon, mwen ba w rezilta a. Kòm se jodi an w te bezwen rezilta, m ap ba ou l nòmalman. Oke freo? Wi, m pede rele w, m pa janm jwenn ou. Etandone m pa prese, nou ka fè yon ti chita la pou nou pale? Pa gen pwoblèm. Byen dakò. Jodi an, se pi gwo jou pou m ba w rezilta a, ke w pa t janm konnen l. E m byen kontan, m te gen yon moun. Ou gentan ban m rezilta a deja? Non, non, non. M te gen yon moun ke m ta pral fè sipriz. M byen kontan kounye a m fè 2 moun sipriz san m pa t atann. Dakò? Mèsi anpil pou bon travay sa w te ban m fè. Kisa w pral fè la? Ay, Dye! Etan done Franco m ap pede rele w m pa ka jwenn ou, kòm nou tou fon ti chita la, nou ka tou debat sijè an. E men kisa l ye? M te vle di w ke m renmen w. M pa vle sa deranje w paske gen anpil jenn gason, lè ke ou di yo yon bagay ka bon pou yo, yo toujou pran sa mal. Swa yo toujou konn panse fi an pa bon, ki fè fi an di l renmen yo. M pa konnen kijan w panse sa. Men mwen renmen w, mwen apresye w, mwen renmen wè w, men m pa konn kòman ou pral konprann sa. Talè Yvena, ou serye? Wi, mwen serye. Epi m vrèman dezole wi paske m gen yon moun nan vi m deja, m konnen li renmen m e li jalouz anpil. L ap vrèman difisil pou nou regle sa wi. Ey, fò la ou nan maryaj la menm, map envite w baz. Pou sa w konte fè l, ou genlè panse se yon blag m ap fè. M pa sou blag, m serye. E nòmalman, m ap di w sa sensèman, mwen gen yon moun nan vi m deja. E m panse se yon lòt bagay ou t ap di m. M p ap ka twonpe moun mwen renmen an. E m kwè li menm tou li p ap twonpe m. Kidonk, m ap oblije ale. M panse se te yon lòt bagay nou t ap pale. Apa w sot tonbe? Ye, yo pa ka bay yon nouvèl mesye. Sa gen menm wa. Ou pa tonbe menm. Kote, kote, kot Miana? Miana? Miana avèl menm. M pat voye la vin nan goumen vre. O mò mò tonbe a sa pase la menm. Ou genlè blese wi. Blese menm poko fè kòve. M te pale w m te pale w menn. M pat rele w la pou te vin nan bagay sa yo fè ok menn. Ok djab. Ou gen prèv nan men w kounya menn, degaje may ou frè. Wap gen kè w vire w kite m chita la? E wi cheri, nòmalman mwen pap ka twonpe moun mwen renmen an. E m avè l, l ap vrèman difisil. M ale, n ap pale yon lòt fwa tande. Djòb ou ogmante. Ban m sèvis. Epi nou pral travay baz. M ap jere w bolo. Kounye a m konn kiyès misye ye. Sa m di w non? M ap ba w sèvis. Ann ale ou mèt kite misye. Men m bliye misye frè, m bliye misye. An se fanm li an li renmen konsa ki fè l pa ka rete pale avè m nan? Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M gon plan. Se fi a kite m vre. Misye pa gen gou non men. E pou wè pou ti mawo zorèy fi a kite m nan men. Oh shit! Men. Ok, banm woule pat mwen an. Paske sa pa ret konsa menm. Oh, mawozo sa vin pran fi fanm nan nan menm menn. Mawozo sa fin vin detounen menn. Pou jan m soti lwen avèk madanm mwen. Non menn. Yo Telimo. Yeah baz. Kote w la baz? Yeah, m nan baz la anba, m nan baz ou frè. M pou a. Èske m ka wè w menn jodi a la? M gon travay espesyal pou w la baz. Yo, pa gen cho menm, depi w di m travay mwen la, m poze. Enben ok, m ap rive sou ou. M ap tann ou. Yo, pa gen pwoblèm. Kote misye la menm? A yo pap pase konsa non. Pase konsa. Enben, piyay m vin bay isi. Se kilè m ap vin ankò mesye? Dat misye vin la, mwen m ap tann li la menm, m ta pral deplase. M ap tann misye kanmenm. Mesye, gade yon pwoblèm pou mwen mesye. Bonjou. Bon, apa m pa di José bagay sa. Gade m gentan fon ti renmen a ti bòy la, kòmsi ti bòy la te tou bezwen fi pou l fè vi l, kòmsi l pa mize nan anyen. Dat Mateli mwen m ap pase mizè. Dat Mateli mwen pa janm fè m plezi pou anyen. Mwen m sezi, m panse e pa sa m panse e pa t sa. Mwen m pa di José bagay sa, fò m bay José pawòl sa paske m sezi bagay sa m pa ka tann. Men pwoblèm ki pase m pa ka konprann. Kòman fè Telimo rekonèt M Love? M pa konnen, piga m pran nan, piga m pran nan FKD non. Antouka m sezi bagay sa, m gon jwa nan kè m anfen. Jwa sa franchman m pa ka kwè bagay sa. Bagay la nan men m m pa ka kwè. Ban m rele Josye m ba l di sa. Josye! Josye wi. Men mwen sista, mwen Chita m pale avè w piti. Fon ti pwa la. M prèske fini. Chita m pale avè w piti. Pitit m gen zen pou ou wi. Di m non sista. Devine. Si w pa di m p ap konnen. Devine. Paske w wè kè m kontan, kè m pa t janm konn kontan konsa. Devine pitit. Aprè m sot di avèk MB Love. Devine. Devine kisa kisa ki rezon k fè m kontan konsa. Ou wè depi lè m antre anndan kay la, e anlè m pase m pa vire tè m gen 2 zèl nan do m tèlman m kontan. Non depi aprè m wè kè w kontan vre men èske l ofri w yon bagay ou fiyansay avè w se sa? Franchman m tèlman kontan. Dat Mateli manman pase mizè l ap fè m tout kalite move bagay m pa janm viv alèz m pa janm trankil. M gen kèlke mwa ansanm avè l li gentan pwopoze kòmsi li te jis bezwen bon fi, li te jis bezwen bon fi. Ou konnen pafwa ou konn bezwen bon fi nan lavi a, se nan men yon moun ki pa konn enpòtans fi an pou al rache l. Ok. Men genlè se konsa li tou mande m kòmsi waw anfen m pa konn sa l ta ye m fè m tèlman kontan. Li gen pou l vin la ou rekonèt li paske li te konn di m li vle vin la ou konnen m pa ka plede afiche moun m pa t konn si l sou serye la m wè l sou serye li ofisyèl sa se futur mari mwen l ap vin la trè byento w ap rekonèt li m gentan wè w ap renmen l tou e m konnen mwen m ap tèlman kontan m konn manman m ap renmen l tou. Men m ap tann li men m pa ta renmen sa Telimo te fè w konn ap fè w soufri pou ele vin fè w. Wè sak pase m avan yè papa. Wi m wè w pran teyat menn. Ah m pat panse se konsa m tap ye tou non bòs. Wè sa m di w non. M te di w gon plan B. Plan B a menn ou te sipoze ret trankil menn pou jere sa. Wap sipoze al fè teyat tonbe atè fè fi a wè menn bagay menn. Sa pa sa pa. Ah ou panse se mwen ki te vle tonbe menn? Bon on lanmou ladan l tou men ou konnen se ou ki koz. Ok ok kounya jiska mentnan tou wap di menm bagay la se mwen ki koz? Pandan se tan ou. Ok kite sa pase. Bon m di w byen, wè la m gentan wè kiyès misye ye. Pi gwo ènmi m nan se li. Ou epi sa pap rete konsa. E m pap pèdi fi a. Ou konprann? Kounya la, oh m gon lòt estrateji monchè nou pral jere sa monchè. Sa vle di si se si se si se etenn n ap ka etenn souf misye jis n ap fè sa menn. Sa w konn sa k pase menn. Gon ti bagay, m gon ti bagay la menn, pote ba ou la menn pou jere pou jere pou jere dosye a pou mwen menn. Kote l ye la? Ou konnen l pa ka nenpòt ki jan. Bon, epi ou di m dosye. M al deklase dosye pou ou. Wè ti sa la baz. Nasyonal. Wè ti sa la? Danje! Ou konn tande danje? Danje. Danje! Ya. W ap senp kòm misye nan baz ou. W ap senp evite misye nan baz la. Epi w ap degaje w avèk sa a misye. Non, ou konnen m pa t gen pwogram sa avè w non Kolòt. Ah monchè. Non, ban m di w bagay. Sa m te gen ansanm avè w la, li fini. Bon, kounya la menm, se yon lòt game li ye nan moman sa la. Ou konn misye nan baz mwen li ye tou, gen bagay nou pa ka kòmanse al fè konsa. Li pap anyen baz. Li pap anyen. Li pap anyen. Jis. E bon m di w tou. M achte yon bagay pou w la tou wi. Sa vin la menm Kolòt. Jerans monchè, ou konnen fò m jere w menn. M pa kwè sa, m pa kwè l ap fè sa paske jès li gentan jan l montre m Telimo poko janm fè youn ladan yo, m pa bezwen di w. Men, sèl bagay m on ti kal kòmsi ki fè m pa ka konprann, m wè l rekonèt Telimo. Mwen menm kòmsi m wè yo te fè yon rankont pandan nou te sòti an, bagay sa yo. Men mwen rekonèt ke li mwen gen yon ti kal pa ka konprann kisa k ap pase, m pral pale ansanm avè l lè l vin la pou m ka konnen sa k ap pase paske se sa sèlman m poko konprann apre sa tout bagay byen, m renmen l, li renmen m, m aksepte fiyansaj lan tout bagay sa yo. Kòm ou di, m ap tann men m ta renmen w poze l kesyon sou bagay rankont li te fè a Telimon an. Wi, m pral pale ansanm avè l sou sa. M ap tann li vini. Li te di m l ap vin la, okontrè, li m ap tann ki fè m pa fè yon ti pwòpte la. Lè l vin la, mwen pa jwenn kay la konsa, pitit. M vrèman, tèlman, tèlman, tèlman kontan. Imajine w, laj ap monte sou tèt ou, ou avè yon moun ki pa sou anyen serye, kòmsi se Jovenel. Li vle kontinye, men li p ap regle anyen serye. Ou konprann? Men, m tèlman kontan, m kontan, m kontan. Mwen pa felisite non. Sezi w sezi, mwen ap sezi sista. M kontan pou ou. Felisite w sista. Mwen menm tou. M tèlman kontan franchman. Jan m wè la byen si sa e ka li menm. Sa genlè li menm. Epi pou te ban m non van e kolòn. Ah monchè, ou konnen, fò m jwe w monchè. M te di w sa, djòb ou ogmante. Wè sa m di w lan menn? Lajan ogmante tou. Ah, depi wè m di w djòb ou ogmante. A di m p ap pèdi fi a, e misye, fò m etenn souf misye, ou konprann sa m di w lan menn? Wè li, misye ekip li ye, misye, e sèlman trayi m trayi misye, m ap ba w sèvis. Ah, non pa gen pwoblèm, w ap jwenn sèvis tou. Ou konnen pou lajan tout bagay ka fèt. W ap jwenn sèvis tou. Men tou, ou konn kòman w ap itilize sa menn? On ti kras! E misye p ap pran tan, misye p ap pran tan, menm lakay li p ap gentan rive. Pa mete anpil men, on ti kras. Sa sa m di w lan? On ti kras nan sa w ap ba misye a epi se tou, n ap koupe souf li, wè sa m di w lan menn? Non, w ap koupe souf li, m ap ba li pou e k ap tiye l. Pa may wi m ap tiye l, m reskonsab sa menn. Wè sa m di w lan? Paske nèg la pa ka betize konsa menn, n ap pran fanm moun nan men moun menn. E dènye fanm misye ap pran tou wi. Men, MB Love. Se MB Love. Se Joseph. Ok, Joseph, enchante. Enchante. M kontan rekonèt ou. Dakò, m kwè ke Mia pa lwen de mwen la. Dakò, mèsi. Bon, mwen. Ah, mwen la, m kontan wè w. Sa pase. Non, men Joseph, fò ti eskize nou, m ka fè yon ti pale. Wi, m te la pou si w bezwen yon bagay. Chita. Chita non cheri, mete w alèz.